12 janvye 2010 kite gou fyèl nan bouch pitit Ayiti Toma. Nan tout rakwen Pòtoprens, Jakmèl, Leyogàn, elatriye, moun peri pa pakèt. Peyi a fè pèt plizyè milya dola, sèlman nan yon ti moman. 3 zan aprè, tant yo fèmen, moun tounen nan dezòd konstriksyon an tribò babò. Kòmsi anyen pa t janm pase, alòke malè pandye a toujou sou tèt nou tout. Sonje se yon seri televize griyen dan ki gen pou objektif edike, sansibilize epi chanje konpòtman bòs mason, pwopriyetè ak tout enstans ki konsène nan kesyon konstriksyon. M pap pran bagay sa yo mwen. Sa depann. Sa depann de sa w pran. Mwen menm pou mwen, materyo se yon faktè trè enpòtan nan konstriksyon. Pa boule richès la. Wi, paske se yon lòt kalite konstriksyon ki pral fèt kounye a, paske de moun nou mouri kanmenm. Wi, wi, wi. De moun nou ki mouri. Moun nou pa ta panse. Ah mesye, si e pa dènye bagay la pa gen anyen pou ta fè m tounen nan nou ankò non. Bon, fòmann, ou prale a, nan men ki moun w ap kite nou menm? Bon non, m pa pral fè tan non. S on ti fòmasyon ke m pral pran laba pou m fè tèt la pi djanm toujou. Paske tank ou pi djanm, se tank ou gen plis atou. Fòmann, m pa fin renmen ale a. Non, ou pa bezwen pè. M ap gen anpil ti chantye m ap kite, m ap kite nan men nou. M ta renmen w travay anpil de konsè avèk Pè Bonbout pou omwen nou kapab gade kisa nou kapab ban mwen. Dayè, fòmann, tout erè ki te fin pase yo, sa yo gentan pase nèt. E m pa kwè y ap kontinye pase ankò paske nou prè kounye a. Anben, oke. Nou prè, nou prè pou n ede sa k pa kapab. Bon, depi w di m sa, pa gen pwoblèm. Fòmann, bagay sa se yon doulè wi, fòmann. Ki doulè? Ou pral fè yon mwa deyò ou di m yon doulè. Se kòmsi m santi se zantray mwen k ap rache wi fòmann. Monchè, pa pè pou sa paske m pa pral rete. Nou rive wi, nou rive wi mesye. Nou rive, kote malèt mwen? Ou prale, ou prale vre? Mesye, se ki afè mete w anndan malèt sa mesye? Se pa bagay, se pa bagay, se pa bagay ki pral mize. Se jis yon mwa fòmasyon m pral pran. Pou nou gen pi bon bèt pou m pataje avè nou, tout bagay nan men nou. M bezwen nou pase nan chantye Madan Antwàn nan, m bezwen nou pase nan chantye kote ki pral fè reparasyon an, gade sèlman. M pa kwè n ap ka gentan fè anyen ladan l. Gon lòt chantye ankò, non m bon, m bon, m bon, nou mèt poze. Sa vle di m ap regle bagay paske yo p ap kite w antre nan ayewopò a, nou mèt degaje nou epi mwen menm m ap konn sa m ap fè. M ale. Machin nan nan men m, fòmann. Machin nan nan men w, kle a tou ladan l, sa vle di rès bagay yo se nou k ap regle yo. Anben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jan m di nou an, non monchè, e pa mouri m mouri mesye. M ap vini mesye, m ap vini mesye. A. La charite ki vle etant donnée commence par toi-même. E, al dèyè mato m pou mwen pou m kapab klouwe e konbi e klou sa yo ki deba la nan tan sa m wè la si m pa e konbi e klou sa yo la. Mato a? Wi, al dèyè mato a pou mwen. Atansyon wi boubout! Nan tan sa m wè la si m pa konbi klou sa yo la on van ka pran fèy tòl la la avè li. Atansyon wi! Kenbe granmoun nan byen wi pa tonbe. Bat pou pa tonbe wi. Mato a. Nan sa m wè la gad on siklòn la mesye si m pa klou si m pa konbi fè klou a la zanmi m. Bon bout fè vit fè vit. M pap ka ret la. La charite ki vient ordonner commence par toi-même. Men la pran farine bon bout. La charite qui vient ordonner commence par toi-même. Kiyès nou bezwen, mesye? Oh, bonswa, madam. Bonswa. Bonswa. A ti konnen bòs Dani, silvouplè? Wi, sa pou fè, bòs Dani? Wi, mwen se yon bòs, yon bòs k ap travay avèk fòmann Pepsi. Alèkile l voye m sou chantye an la pou m kapab wè. E ou menm ki pè Bonbout la? Wi, c'est moi qui suis le pè Bonbout. M kapab voye dosye a ba li paske l pa an Ayiti la. Li aletranje. Kounye a li di m ap jwenn avèk bòs Dani nan sou chantye a pou l kapab moutre m kwen kay la, tout sa k gen pou fèt a tout sa k pa gen pou fèt. Ah, se mwen menm ki bòs Dani an. Kisa? Ah! Se pa yon fi ki bòs Dani an? Bon bout, m pa konn wè fi nan machin non. Frè Tcheko la vin se pa sèl gason ki ka fè mason. M sou sa. Ou sou sa, nou chanje tout bagay, nou chanje ni nan fi dayè m marye deja ou gen 6 timoun, ou fè timoun tankou poul malere ou menm. Monchè e bòs delè chenèt. Ou grennen timoun tankou poul malere. Ann gade, ann gade sa k gen la. Kote w kouri, make. Bòs Dani, ou sanble yon bon bòs wi. Ou sipoze travay mason menm jan avè nou tout paske fi gen dwa yo nan konstriksyon fi gen dwa bòs mason tou se pa sèl gason ki pou bòs mason. Son bwat moun sa tap fè. Gade bon pa gen pa m pa wè gade gade yon poto. Monchè bon bout. Poto sa bon wi poto sa byen djanm. Monchè bon bout. Men blòk yo te mal poze. Bòs ki fin fè kay sa fin fè kay la epi l mouri sou lechan. Depi nan lopital la. Sa pou mete sa pou mete bòs mwen pèpè. Mouri sou lechan. Mete bòs mouri sou lechan paske travay sa pa bon. Poto sa byen fèt wi. Bòs mouri sou lechan. Ou wè sa map di an. Wi travay la pa bon bòs mouri sou lechan. Ou wè sa map di an lè yo di pou etriye an ou wè sa map di an la lè yo di pou etriye an mare a 10 santimèt la ou wè si yo te respekte li poto sa pa tap kochi konsa lè tranbleman de tè a te pa menm fèt an epeng menm. Ou wè bagay sa m tap di w la. Pa gon atachman. Sa pou mete pou li. Etriye baleyay. Baleyay. Wi, etriye baleyay gade. Ok, Etriye sa yo pa bon, gade poto a. Menm ti fòmann Pepsi. Tèlman fòmann Pepsi a di danm kounya wi. Map site non l sou chantye. Gade yon trachman. Gad jan poto a kwochi. Yo pa respekte e etriye k pou fèt a 10 santimèt la. Ou wè? Poto a sanble lè w ta fè foto avan è a wi. Gad jan poto a konbi pa isit. Si bòs la te respekte distans etriye a 10 santimèt la, poto sa pa t ap janm kwochi konsa. Kòm nan ti liv la, kòm nan ti liv la. Pè Boubout, vin gade. Gade, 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 gade. Bòs mwen renmen wè jan etriye a fèt an zigzag, ou pa wè? Oh! Kay kraze m mete mwen, kay kraze m. Twòp moun mouri sou kont nou. Son rapò n ap pote bay fòmann Fòk gon lòt chanjman. Mache kay kraze. Kay kraze. Fòmann Pepsi te voye nou konstate sa ki merite ranje a sa ki pa merite ranje, men pou reparasyon nou pa konn anyen nan reparasyon, n ap kite Fòmann Pepsi fè reparasyon. Jan m wè kay sa, son kay ki ta sipoze kraze plat. Gade, gade, gade. Oh, make, make bon sab. Bon sab rivyè, menm lè l ap pran yon ti siman. Nòmalman, li sipoze pran siman pou travay la ka byen fèt. Make bon sab rivyè. M pi renmen lè l lave a, men nan n ap sèvi avè l kanmenm. Blan pèpè e sab sa? Sab kalkè sa. M pa fin tèlman sou sa non. M pa fin renmen l. Omwen fòmann nan konn sa l ap fè avè l, m pa fin renmen sab sa. Labouche tou rat avè l. Non, nou p ap sèvi ak sab sa. Mesye m yo, mwen nan frape la wi. Ok, frape, frape, bèl travay. Frape ak tout fòs nou. Wi, wi. Jodi a la. Wi, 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 wi. Tout sa k pa bon, se fot. N ap veye bagay yo byen la. Ba yo fot. Si w ap gade senti sa, senti sa pa mal non sa w wè. Ooh, senti an bon. Tankou, tankou blòk sa, kijan kote l pral la l soti? Kote l soti konsa? M pa fin renmen blòk sou blòk la. Kote bagay la soti gade, yo di mezi yon van dwèt, gade yon pakèt mòtye anba yon bagay. Fot de blòk. Bagay sa yo pa fèt ankò. Tankou sa, sa bon wi sa. Sa bon. Non, mwen sa bon men imajine w fè yon bout, gade yon grenn blòk, kote l prale? Gade yon pakèt mòtye, bagay sa yo pa bon. Li pral wè manman li. Bagay sa yo pa bon monchè. Èske w make fot? Èske w make fot? Èske w make fot dènye dimansyon? Fot di blòk. Wi, wi, wi. Oh Bondye men se pou sa bòs la met tout mòtye sa. Banm gade m wè. Ah, sa son pla men l pran wi bòs la. Make, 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 fot. Fot de jwè. Oh mwen m ta ba l yon ti liv li ta fòme tèt li nan ti liv la. Nan, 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 kote, kote. Senti sa tou l pa mal non men. Fot de jwè. Ok. Oh, tankou kofraj sal. Pa bon menm mesye. Lè fi, yo pa konn mare l gade avèk fil, fil. Men, menm wòch sa yo, yo kase twò gwo. Lè o mwen ta dwe kase pi piti. Omwen senti sa bon, gade yon grenn blòk. Kote l pral la? Pè Boubout, ann al ann al sou lòt chantye. Chantye sa, mwen menm mwen bay dènye dimansyon lòd pou l make chantye fèmen. Omwen la, e bòs blan pèpè, ou wè zo reken an byen fèt la, gad yon poto zo reken. Sa, ou wè li kouvri de de bò yo la, menm lè ta gen tranbleman de tè, kay sa, si l ta tonbe konn se malediksyon ki pou ta fè l tonbe. Tout bagay yo respekte. Ou wè zo reken an respekte poto a, respekte nòmaleman vre, ou wè l byen kouche de de bò yo, byen plase, zo pwason. Se zo pwason wi, pè Bonboul. Zo pwason? Wi, se pa zo reken, monchè, zo pwason. Oubyen zigzag, ou ka di zigzag. Ou wè poto a byen plase, o zo pwason. Menm lè ta gen tranbleman de tè, fòk tranbleman de tè sa ta sanwont pou l ta lage kay sa atè. Ou wè bòs sa merite yon gwo bravo. Epi tou, pran nòt pou nou ka di fòmann Pepsi, kay sa, poto zo reken an byen fèt. Sa pou mete, sa pou mete. Zo pwason, pè Bonboul. Zo pwason. Ki pwen, konbyen pwen pou m bay? 10 sou 10. 10 sou 10, sa se yon poto zo pwason. Zo pwason. Ok. Lè w ap gade fè yo, lè w ap gade poto a, ou wè se yon poto serye. Sa se yon bagay, pè Bonboul, ki mayifik. Oh, lè fini tou gade jan blòk la byen poze, mesye, distans yo respekte. Gade, gade, pè Bonboul, sa se yon bagay ki merite yon bon. On bon. Bon bagay. Balon Bluetooth ankò la. Oh, oh. Bon bagay, pè Bonboul. Sa merite yon ti bo. Non, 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 non. Ah, non, non. Atansyon, wi. Kolangwèt, man. Pa bay bo a koulè, non. Non, nou pa nan koulè. On ti bo wòch. Mwen, tout bagay yo respekte la. Konte bòt yo pou wè. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, li respekte, omwen, omwen, pran nòt, al pran nòt, di, pou nou ka bay fòmann Pepsi di, kloti madan Antwàn nan, li byen fèt. Bon kloti. Bon kloti, li byen fèt. 10 sou 10, make bon kloti. Bon kloti. Madan Antwàn, bon kloti. Lè w ap gade senti, lè w ap gade senti an, li byen fèt. Wi, gade, gade, gade tout sa yo. Yo respekte nòm lan avan yo pou yo fè, kòman, kloti a. Wi, kloti a bon, gade, wi. Respekte, respekte. Respekte. Ann al avanse pi devan. Madan Antwàn. Eh! Wi! Blan pèpè! Blan! Ah! Mezanmi! Eh, gade gwo chyen! Kolangwèt, mesye! Ah! Mezanmi! Wi, lè w ap gade sa yo tou, sa yo byen fèt, sa w wè. Respekte. Pran nòt, non, al pran nòt. Pou nou di fòmann Pepsi, respekte bagay, nonb yo respekte. Konbyen ba fè l te ye? 300 ba fè. Make 300 ba fè. Pa Li make l deja. 300 ba fè, wi. Li make. Talè w al make 290, 280. Nou pa nan bagay sa, non. Mama make 300 ba fè. Sa e fè pou n fè kloti. Wi, 300 ba fè. Mwen samdi la n ap kòmanse voye blòk monte la. E pou n kapab fè kloti an tou. Sa w wè. Èske w te make siman an? Èske l make siman an? Mon telefòn k ap sonnen wi. Oh, kouzen m nan wi. Wi, ou lo kouzen? Kòman w ye? Ah, m la, ou konnen yo te revoke mwen akoz nou t ap mal fonksyone nan travay la. Yo te bay. Kounye la nou jwenn yon lòt ide. Chan de ba fè m mete chan anndan m kite de la wi blan pèpè. Ou konn dosye m te pale avè w sou li a? Wi, kisa li ye la kouzen? Enben, m resi leve atè a, frè m. M jwenn yon ti tè la. Alò, m bezwen sot nan lwaye a lontan la, madanm mwen ap ban m pwoblèm epi zòn nan pa bon, plen lougawou. Alò, m jwenn tè a la, m rele w rapid pou w vin travay mwen paske m bezwen sòti nan zòn mwen ye a e m bezwen sòti nan lwaye an tou. Ou pran yon ti moso tè? Tout bagay gentan fèt deja la. Se ou m bezwen la pou vin kòmanse met men pou mwen la. Men, mwen k pou fè kay la pou ou. Men avan, èske w pase nan lameri pou ki bon, ki pou ba w papye, ki pou sètifye ke tè sa w ap konstwi sou li a, ou gon bon papye, ou gen dwa pou konstwi sou li? Bon, ki papye tè? Sa ki, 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 ki sa w ap di m la, kouzen? Èske w chèche yon, kòman, yon apantè ki pou teste tè a pou l wè si l se yon bon tè? Lameri ba w papye pou konstwi? Chè, ki bagay apantè w ap di m la? E, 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 e nan lwaye m bezwen sòti, menn. M di w vini, pou w vini rapid, vin fè sa mwen. Se pa misye di Ki bò tè a ye? Bon ravin, bon ravin, men nou ka konstwi ladann. Oh, ki bò l sitiye menm? Bon, se bon, bon ravin wi menn, men, men, s on ti dlo t pase, yo di m lè lapli tonbe on ti dlo tou piti k pase e pa gwo bagay. Ah, kouzen! Ah, ah, kouzen, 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 m demisyone a bagay sa, m pa nan bagay sa ankò. Depi tè a pa gen papye, m p ap fè kay sou li. Depi tè a, lameri pa ba w papye ki pou sètifye tè w la, ou ka fè kay sou li, mwen menm mwen pa ladan. Bon kouzen sa w ap di m la, e kòb wi m ap peye w wi kouzen, m rele w pou w ka ede m fè yon bagay w ap pale m bagay. Ou pa tande yo pa fè kay e bò falèz? Kouzen kisa w ap di m la, vin met men mwen la pou m kapab fè 2 pyès kay avèk yon twalèt, yon ti douch epi pou m ka kòmanse derape kouzen. Ou bezwen m wi kouzen. Kouzen m pa ta anvi pèdi w kouzen pou kay bò falèz m pa ladan kouzen paske yo pa fè kay bò falèz. Konstriksyon pa fèt bò falèz kouzen. E kouzen m ou ye m rele w pou ede m epi w ap di m tout bagay bò ravin moun pa konstwi. Kouzen chèche yon lòt moun pou mwen menm, m demisyone nan bagay sa kouzen, daprè enfòmasyon m pran nan yon ti liv Fòmann Pepsi te ban mwen, m fòme kounyela, m pa fè bagay sa yo ankò, m divòse avèk fè kay bò falèz, ou mèt chèche yon lòt moun kolangwèteman kouzen pou mwen menm, mwen divòse avèk magouj. Ebyen m ap jwenn li kouzen, e kò mwen m t ap met deyò wi kouzen, m ap jwenn li. Epi gade ok. Fè mwen vre. Derespektan wi. Fè. Ou chanje vre wi ou. Wi m chanje. M chanje konplètman. Ah, pè bon bout. Pè bon bout gon ti bagay wi. Yo ba nou 102 chak siman. Depi wè pè. Oblije kite 2 chak sa la m ba mete 100 wi. Al mete 100. Ti gwòg la pou n ka pran ti gwòg nou. Eyy! Bagay vòlè a nou pap fèl ankò. Non, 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 pa di bagay sa isit la, la mesye. Al met 2 sak siman andidan tande. Yo bay 2, konbyen sak siman yo bay? Yo bay 102, m mete 100 sak siman, m kite 2 a pou ti gwòg. Make 102 sak siman nou resevwa. Make 102 sak siman. Al met 2 sak. Gwòg la, nou pa bwè gwòg la, oh oh. Al met 2 sak siman anndan avèk bwè gwòg ou a. Bagay sa nou divòse avè li. Ah, Ma pran fè yo, pran fè yo. Pè bon bout. Ti zonbi an ale. Nou rete la pou n veye. Pran fè a mete anndan, e pran fè yo konte yo mete yo anndan epi tout ou mete 2 sak siman anndan avèk ou wap voye siman pou n bwè ti gwòg la. Ti panse ak bagay sa yo. Wi, wi, ki la sinifi wap veye materyo yo. Wi, m ap ret la pou m veye yo, m ap fèmen men isi pou n veye yo. Wi, veye, veye, wi, veye anwo, veye anba. Veye anwo, veye anba. Epi ti zonbi, dènye dimansyon a delè chenèt ap veye anwo, y ap veye anba, ou menm w ap make. Wi, m ap make tonton. Ok. Mesye, ratifye wi. Mete pou make. Wi, 102, e 102 m mete, m pral mete 100. 102 m mete. Wi, wi, wi. Avèk vòlè a, nou divòse ak bagay sa. Vòlè sak siman nou divòse avè l. Respektan. E vre wi. Jodi samdi, demen se dimanch, madanm mwen pap manje mwen menm. Mwen m pap bwè ti gwòg mwen. Kòmann nan tou pa la, l aletranje. Fòmann pa la, l aletranje. Mwen menm an Ayiti pou m vin. Men sa nan ye mwen menm. M pap swiv. Voye sou do m, voye sou do m. M ap tann ou anba a wi, fè vit, fè vit pran. Mwen menm m konnen chyen, chyen kana m ye mwen menm. Si m pa pti. Fè vit genlè chenèt. Wi, dènye dimansyon. Eh, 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 mesye, mesye, Kote m ba la siman sa? Kote m ba la siman sa? Ok. Ranmase l, ranmase l, ranmase l. Ranmase l! Ranmase l! Ann ale, ann ale. Kòmandan! Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, n ap tounen. Ann ale, mwen ap bege. Ede n pran l non, kòmandan! Ranmase l, ranmase l, ranmase l. Swiv misye avè m. Kòmandan, ede n pran l non nou. Ann ale, papa. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Fòmann nan ba nou l. Kote moun fòmann nan ki la Men, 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 men. E ou ke sou chantye a? Wi, se mwen, wi. E enspektè Bwadik la? E mwen komisè a ki te la? Ah, se ou, enspektè a ki te pou. E bòs mwen sou chantye a, wi. E kiyès ki ba otorizasyon sou sa avèk siman sa Non, nou pa konn bagay konsa, mesye. Nou pa konn bagay sa. Oh! Nou pa konn bagay. Ah, e vòlè, vòlè, mesye. Nou pa vòlè, non, e la n ap travay, wi. Talè, enspektè, talè, m ap pale. Bann vòlè, m ap pale. Ah, men li depi yo vòlè. E fò, e enspek, e fòmann nan voye 102 sak siman. Kounye a, nou di mete 102 sak siman anndan depo a. Nan depo a. Wi. E 200, 102 sak siman, nou di mete 102 sak siman anndan depo a. Li te voye 300 ba fè, nou di met 300 ba fè a anndan e depo a. Mesye yo pran 100 sak siman yo mete anndan depo a. Kounye a yo te mete 2 sak siman sa la, m di non. Mete tout 102 sak siman anndan. Tale, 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 Bann vòlè, pa rele mwen! Pa rele mwen! Kite zafè nou pa kite! Kite zafè nou pa kite! Pa rele mwen vòlè! M malad wi! M malad wi kòmandan! M malad wi! Gad jan nou fè m wont, pa rele mwen! Chèf la pa bat yo ap mwen dwat la, pa bat yo ap mwen goch la. Gad gwosè mwen chèf la, chèf mwen, chèf la pa swit midi depi sou vin wi. Swit midi depi sou vin wi. Pa rele mwen. Bann vòlè, pa rele mwen. Bann vòlè. vòlè. M pale di non, m pale dènye dimansyon. M di l mete tout 102 sak siman an andidan. Li pa wè l pa. Li fè m pa di l vòlè. Nou pa nan kriye pou vòlè, ann ale, ann ale. Gad jan nèg la ap maltrete li. Nou pa nan kriye pou vòlè, monchè. Chak mwen te la mache swit Miki de Petyonvil tèlman l gwo. M te di nèg sa yo vòlè. Men gwosè mwen. Nou pa nan kriye pou vòlè, paske nou pale misye twòp. Men gwosè mwen nèg la, ou pa ka di yon gwo sachè dlo kreyòl. M tou malad, m tou malad, m tou malad. Bann vòlò siman. Vòlò. Nou pale nèg yo. Nou pa gen ap kriye pou vòlè. Kontinye travay la. Ti zonbi make. Retire nou non boubout. Non pèpè tire m non. Pè boubout, nèg yo nan pye verite w ap vin kriye pou vòlè siman la. Pè boubout retire nou. Retire w. M pa Debale nou, debale nou. Pi tout la sent jounen w bagay lwa. Lè w fin ale w ap wè si m ap vin jwenn ou lakay ou a. Bondye fè fò mann Pepsi pa chill pa an Ayiti wap ret la nan prizon an nèt bann vò lonje dwèt ou pou mwen lonje dwèt ou lonje dwèt ou mouton pa kite vòlè lon lonje dwèt ou lonje dwèt ou vò vò dil kite vòlè ou kijan w fè enbesil konsa atò w anndan yon prizon lonje dwèt ou vre pou m bat ou m ap foure dwèt mwen nan je w gade an ou deyò bote a vin pi lèd. E ou nan prizon tou se pi mal Eeyy! M gen 7 jou m poko benyen non. Ou pa janm benyen? Non. Ou sanwont dènye dimansyon epi tou di sa sou moun pou moun tande. E pè boubout, m pa foubi chenèt la. Ou pa foubi chenèt la? Non. Orevwa tande vòlè siman. M pran ti manje pou nou wi. Orevwa vòlè siman. Si nou pa wè isi, na wè yo, yo, na wè ya. Dènye dimansyon m pral disparèt kite w la wi. Dènye dimansyon w ap disparèt ansanm avè m. Wi, non m ap disparèt avè w. Non, disparèt avè m. M te di w sa vin w pa t vle. Ok, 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 ok. Ok, men sa m ap fè. M ap fin disparèt, m pral lakay la, aprè sa m ap tounen. Ok, pa gen pwoblèm, ok. Ok. Ou chante pou mwen non. Yo nan kòlè, yo pa ka fè mwen. Lwa kaka nan zèb, lwa kaka sou wòch, fè m disparèt anndan prizon. Fè m disparèt anndan prizon an. Fè m disparèt anvan. Genlè chenèt mwen m poko ka ale non. M te konn ale lontan wi. Mwen m poko ka disparèt non genlè chenèt. M te di w priye Bondye. E Bondye m te di w priye. Si w te priye Bondye, Bondye t ap delivre w. Non, li konn fè m sa. Ban m fè yon dènye ale. Fè yon ti chante mwen non. Silvouplè chante mwen, m ap vin dèyè w. Ki jan chante a di ankò? Wo wo wo, di wa chanje mwen. Ou mwen kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. Lwa kaka nan zèb, lwa kaka sou wòch. Fè m disparèt. Mwen m pa ka disparèt non. Mwen pa ka disparèt non. Bagay sa pa bon nan la jenès, bagay sa pa bon. M ap bay Jezi rès la. Wi, m te di w sa. M ap bay Jezi rès la, m pa bezwen lwa ankò. Jezi!